Fèmen mikwo frè m, kite misye pètè, ann ale. Mèt pale baz. On sèl fwa m te gen konvèsasyon avè w, se yon mizik ke w fè avèk Watson, ke lari a te trè apresye, epi m te di mesye, la sa e lepòk nou ap choute videyo avèk Stanley. So, m te di, m te mande Watson sa, bon Watson te, m t ap pale a Watson nan telefòn, li te pase w telefòn nan. Se sèl sa m gen kòm konvèsasyon avè w, m te eseye wè si èske gen posiblite Watson te ka parèt kòm moun ki featuring nan, jan l dwe ye a, paske mizik la bati, ou chante tout nèt, tout kò mizik la, Watson te gen yon featuring. M eskize m si jodi jiskaprezan w te kenbe m nan kè pou sa, poutèt sa m te mande a e te pou Watson li t ap bon tou. Mèsi lavi. So, mwen menm, kesyon m nan, mesye dam, mwen te mande afè vòlè a avèk Watson lè l ap pale nan lari a, li te di m bagay sa pa janm pale alantou l. Kòm jodi a Watson vini live, li di, mwen di nou tou, fò nou sonje m di nou, kesyon live mwen yè la, se paske mwen menm, mwen p ap mache nan tout kote pou m ap di Watson vòlè m. So tout lari gentan konnen ke m vòlè Watson, san mwen se dènye moun ki konnen, nou konnen dènye moun nan se ou menm l ap toujou ye. So, lè Watson te konfime ke bagay sa pa t janm pale, pa moun ki di m sa se avè l pou m t al konfime l lan. Sa vre monchè, m pa konfime l. Lè, ah, talè, talè, talè. Ou te di m, ou te di, ou te di m li pa t janm, non. Ou te di pa t janm gen vòlè. So, kounye a kesyon m pou ou, kilè m vòlè a? Paske si ke ou te gen depozit e ni pran kòb pwogram, 2 pwogram Sendomeng, se 2 ke m te òganize, youn lapli tonbe ki pa t fin reyalize, sèl Santiago a ke nou te bagay, e lè nou retounen an, jan w di m ke m te ba w tan kòb la, kòb sa pa t al nan men m, ni depozit sa pa t al nan men m. Se sof kòb Santiago a m te responsab pandan ke m te bay kòb machin, kòb flyers, tout bagay ki te egziste yo. Sa se youn. Mwen peye, mwen apre pral mande w pou nou ka pi klè toujou. Ou di ke kòb Pòtoprens ou pa resevwa anyen, se sa k fè m vòlè. E èske m ka gen chans apre live sa a pou m al mande tout moun ki te voye kòb yo pa WhatsApp, pa MonCash la, pou yo bay enfòmasyon an pou Tou Hit Promo lage l? Sa se youn, lòt, sa se de. Paske kòb sa pa t vin nan men m ditou, m pa t menm a touche a yo menm. Se yon sèl kòb ki te bay pwoblèm, jan ke w konnen l nan SMI, se kòb Taliban an. So, nan fen jounen an, gon lòt pawòl ki di la a wi, m pa vin dèyè koze pwoblèm. M ap repete l ankò, mwen te pale yè, se paske mwen menm pou kò m, avèk Watson, m pa t janm ka jwenn yon kominikasyon pou nou korije ti pwoblèm nou, ti mezantant nou. E poutan, lari ap pale. E m ka moutre nou kounye a la, gen yon nèg ki tag mwen sou Facebook, ki rele Pak kisa sa nan Okap, ki gentan rele m vòlè. Mesye, mo vòlè a pa pwoblèm vòlè a m genyen non. Si m te vòlè a, m panse m pa t ap menm bezwen jistifye tèt mwen. M konnen m vòlè deja. Apre tout sakrifis yo, apre tout sakrifis yo, nou ka aksepte di mèsi Bondye. 30 segond. E, bon, mwen bliye de kisa w te akize m ankò Watson, men m eskize m oprè de fanatik ou, si se konsa li pase. Men m panse ou te jèn, w ap atake laj. Ou gen pou w aprann anpil. Lè w aprann nan, si m merite yon eskiz, oubyen m merite yon mèsi, w a di m ni. Ok bro. M di w li deja. Tout sa m di w deja. Non men lè w di, lè w kanpe pou di moun yo se ou ki te peye tout bagay pou Stanley te fè videyo, ou ki te konn peye Airbnb lè patnè te konn vin fè entèvyou, men monchè lavi p ap di yon nèg, ou fè mizik la pou te di moun yo sa. Ou wè lavi, e wè w wè lavi, lavi p ap di w non. Vwala. Misye mute, enben kounya pale non Watson. Bon, mwen menm, talè, talè, Watson, anvan w pale. Kite Watson pale, kite Watson pale kounya. Enben ok, fin pale aprè sa ma poze kesyon. Non, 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 men li gon kesyon pou mwen wi. Èske l aksepte pou m voye prèv kòb ki te transfere vin jwenn li yo? Nou tande kesyon sa? Ki kòb ki te vin jwenn mwen frè m? Mwen di yo deja la, mwen di yo deja. Talè, talè. Èske se pa kòb, èske se pa kòb Watson yo ye ankò kòb la? An bon m vòlè yo, e mwen k vòlè yo wi. Yoza, Yoza talè, Yoza m pa pale avèw, m vòlè yo, bon m vòlè yo. Yoza m pa pale avèw tanpri silvouplè. M te pale yon sèl fwa avèw de mizik. Souple baz, souple baz, Tande, souple baz. tande. Ki kòb ou te voye ban m? Non, men, menm kòb ou di m vòlè yo. Ale nan telefòn ou, ale nan telefòn ou. Si w pa gentan efase mesaj sa yo pou jounen an, pou wè si w pa, si m pa di w tèl kòb pou w voye pou mwen, si w pa di m ou pran l, ou depanse l pou de pwogram ou pral fè, ou pran pwogram yo. Talè, kounye a la, Watson, se kòb sa m vòlè a? Ou menm, talè, èske se kòb sa m vòlè a? Kòm ou di w vole, ou voye yo pou mwen. Al chèche Talè, èske se kòb sa m vòlè? Fò w reponn byen. Paske si w ap di yon bagay, fò w klarifye l bay pèp la. Misye jere lè a pou mwen souple. Kòb ou pa pou mwen goud. Tweet, jere lè a. Watson, Watson. Yo frè m. Watson, e kòb la, Mesye, fò n ka pale tou pou n konprann tout bagay wi. Tweet. Talè. Tande, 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 tande. Mwen m pa konnen pe la mesye. Lè a te rive. Woy, mesye, ban m yon ti souf non mesye, talè, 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 M pa konnen si kòb, tweet, tann, tann, tweet, tweet talè chouchou, chouchou, tann mwen baz mwen, tann mwen. Tande m, tande m, tande m, tande m. Watson di, Yo frè m. Kisa pou m fè? Mete kòb pa chè deyò nan live la. Ok. Kòb pa chè, so m te kontan genyen w frè m cheri. Respè fanmi. Met kòb pa chè atè, kòb pa chè respè, m te kontan genyen w. Ok, e ann kontinye. Mesye blogè yo, mesye blogè yo tande m. Mwen m pa konnen, mwen m pa konnen si kòb pa chè li menm answa pa gon repitasyon l ap jere, men nou menm se.